Vouzan e yon kabalis. Se yon espri ki voye m la pou m vin bay yon mesaj pou li. E mesaj la anpil ke se yon zanj ansanm avèk papa nasyon an, ki se Desalin, ki voye nouvèl la. Li voye di pèp la pou li, nasyon an pou li, ke yo gen yon prezidan ke yo pral mete sou pouvwa a. Se pa yon moun ki chwazi prezidan an, men se yon moun yo, se yo k chwazi l, y ap fòme l pou yo voye l sou pouvwa. Se li menm ki pral chanje peyi Dayiti. Men, espri yo di konsa ke yo p ap vin chanje peyi a, men y ap bay Ayiti yon souf, paske se sèl Bondye ki ka chanje lemond, ki ka chanje yon peyi. Men y ap ba l yon souf tankou jan tout lòt peyi ap viv. Men gen kondisyon pou reyini. Espri a voye di tout bandi nan peyi a. Li ba nou de 28 janvye jiska 28 fevriye pou nou depoze zam. Si nou pa dakò depoze zam yo, 28 mas, si Dye vle, 2024, li di pèp la prepare nou, prepare manchèt, gaz, jan bandi yo te konn fè nou an. Se konsa yo pral fè yo tou. Y ap fè tout bandi nèt, tout zam bèbè. Fè tout bandi kouri, se wè y ap wè, y ap wè, y ap pran kou, yo pa konn kot kiyès k ap ba yo kou a. Pran lari epi pou pèp la pran yo. Sa yo te konn fè pèp la pou yo fè l tou, epi y ap fin avèk sa k rele bandi nan peyi a. E gon chanjman ki pral fèt nan peyi a 2024, si Dye vle. E 2023, de 17 desanm, 28 desanm, gon bagay ki pral pase nan peyi a, mwen panse m a gentan fin, m a gentan di yo apre. Men pèp la, nasyon an, prepare nou. Men zanj lan pa vle di, pa vle m di pèp. Pase l di, lè nèg yo bezwen itilize pèp la, yo gon sèl chanson yo di, O pèp la, y ap travay pou li, men sa y ap fè pou li. Yo menm yo pa nan di pèp, yo di nasyon ayisyen an. Prepare nou. Sa k pral vini la a, se manman pitit, mare vant. Mwen menm m pa gen okenn, m pa wè ki lajan ki te ka fè m vin di yon bagay. Men se yon espri ki te voye m, ki voye m vin bay nouvèl la, vin bay mesaj la. E mwen t ap pran, m pran anpil tan tou pou m vin la. M gen mwa depi m ap goumen ke m pa vle vini pou jan de bagay sa. Se paske espri a vini, l di m ke mwen gen de chwa. Se swa mwen vini al bay nouvèl la pou yo, oubyen m fon pèd. E depi espri di w ap fon pèd, se swa madanm ou, pitit ou, manman w, papa w l ap pran. Mwen menm ki pa vle sa yo, oke mwen chwazi m vin di l. E si se pa t yon bagay serye ki t ap regle tou, m pa t ap janm vin livre m bay pèp la pou jan pèp sa, pou jan nasyon sa a vini a, pou jan nasyon sa a ini yo a. E mwen panse gen plis bagay toujou, n a gentan di yo. Alò, di nou, ki laj ou genyen menm? Mwen gen 28 an. Alò, ou di moun ki pral prezidan peyi a, e ki laj li genyen? 27 an. Li gen 27 an e se yon nèg Lagonav li ye. Èske sa pa vle di se yon lidè nou deja genyen n ap prepare? Lidè an palan de kiyès? Ou menm. Moun sa a, ou gentan konn laj li e l sòti Lagonav. Donk èske se pa yon moun Lagonav ke nou genyen n ap prepare pou pwochèn jout elektoral yo? Non, se pa nou menm k ap prepare l, se espri yo ki ap prepare moun sa a pou yo voye l vini. Se yo menm k ap fòme l, se yo menm k ap fè yo, k ap fè l vin prezidan pou l vin bay peyi a yon souf. Men lè espri a desann, kisa l di m? Li di m li, premyeman, sa k pale avè m avan, li di m li se prens de lamò. Men mwen menm, mwen konnen gen anj de lamò ki se anj Anayèl. M pa t konn prens de lamò. Lè m di l sa, li di m non, gen anj de lamò, gen prens de lamò. Oke, apre sa, l kòmanse site non espri ki ansanm avè l yo. Li di m sa se Izabèl, sa se Sentàn, sa se Frida. Li di m, apre sa, l al di m yon pakèt non lòt espri. Apre sa, l vini, li montre m yon lòt moun ki sou yon cheval. Men jan li ye a, l poste l sou cheval la, l tankou yon moun, men ki pa vle di yon moun vre. Epi li di m sa se papa nasyon an. Epi li, m salye papa nasyon an, men m konnen depi l gentan di m sa se papa nasyon an, li pa t menm bezwen di m site non l pou l di m se Desalin. M gentan konnen se Desalin. Epi se pa sèlman zanj lan k pale avè m, tout lòt espri yo pale avè m, e papa nasyon an pale avè m tou. E yo voye salitasyon pou anpil moun. Pa egzanp, Theriel Thelus, e tout chanèl yo nèt k ap fè travay serye nan peyi a, yo voye salitasyon pou yo tout. E gen yon pakèt bagay, fò m ta pran l de kòmansman jiska lafen pou m ta bay pèp la plis. Bon, espri a desann, li rete omilye, li pa mete pye l atè. S on anj ki desann, li tèlman briye, bon menm vizaj li m pa ka gade, gran gran zèl, m m poko fè eksperyans 28 sa yo, men finalman jou sa, m te fè konbe jou m pa. Mèsi. Non. Se pa yon imajinasyon, ni son rèv, ni se kleren m bwè, non. Alò, dènye kesyon m pou ou, èske ou pa kòmsi enkyè si tout sa ke ou fin di la yo, si yo pa pase nan dat, e, bon, pou di espri a di w la, de janvye avèk fevriye a, pou popilasyon an pa enpeche w mache nan swa Wanament, swa Pòtoprens, nan tout 10 depatman peyi a? Non, m pa enkyè. Se paske m konnen se yon bagay k ap fèt. Men gen kondisyon ki pou reyini pou sa. Se sa k fè fòk mwen ta gen yon emisyon ki pou ta resevwa m pou m pale de bagay la de kòmansman jiska lafen. E m kapab tou bay nimewo m tou. Nimewo telefòn mwen, WhatsApp mwen, se 48 79 41 58, 48 79 41 58. Nimewo pou rele m pèsonèl se 43 42 15 07. Ou di ou abitye pote revelasyon deja e ou pase nan plizyè emisyon. E kesyon m pou ou, èske ou konbyen revelasyon ou pote deja ki reyalize e kisa ke yo te ye? Ki reyèl? Non, mwen pa di m abitye pote revelasyon deja. M pa konn pote revelasyon. E si se yon revelasyon m fè, m pa t ap vin di l. Mwen di m abitye patisipe nan emisyon deja, m al pale de mistik. Men se pa revelasyon m pote ale. Sa vle di pèp la mèt pran a mo, apati de mas 2024, y ap kapab mache lib e libè san bandi pa ba yo pwoblèm nan peyi a. Wi, p ap gen bagay bandi. E zanj lan voye di nou, papa nasyon voye di nou. Moun machin an pàn yo, kòmanse ranje machin yo, kòmanse prè, mete nou prè paske peyi a pral lib. Yo pral fè yon lavaj nan peyi a. E gen plis bagay toujou. Men fòk se yon emisyon pou m ta ye, pou m ta di bagay la de kòmansman jiska lafen e tout kondisyon ki gen pou reyini pou tout bagay yo fèt. Ou pale de kondisyon sa yo, 2, 3, 4. 2, 3, 4, kèk kondisyon. Non, kondisyon yo pa nan tèt mwen, se ekri m ekri yo. Se sa fè m di w fòk se emisyon an ki pou ta fèt. Konplè e nan ki sektè w ap evolye? Ok, non pa m se Betsaïne Orélien. Mwen soti Pòtoprens, mwen abite Laplèn. Ok, mwen se yon vodouyizan, jan m te di l la, e mwen se yon kabalis, e mwen se yon antreprenè. Mèsi.